Nou nan lakou yon lekòl la. Souvan, yo te pale nou de timoun 2000. Timoun 2000 yo pa sèlman timoun k ap brase senti yo. Nou pa ka redui yon jenerasyon lè n di timoun 2000 se timoun k ap brase senti, se timoun ki lage l nan debòch avèk alkòl. Jodi a, n gen 2 timoun 2000 avèk nou la. Yo pral pale avèk nou. Kisa edikasyon vle di pou ou? Edikasyon se pi bèl kado nan lavi m. Di manman m ak tout papa m mèsi. Waw, li di manman l ak papa l mèsi. Kisa edikasyon vle di pou ou? Edikasyon se pi gwo kado paran m a manman m fè m. Waw, se pi gwo kado paran l a manman l ba li nan lavi l, se edikasyon. Jodi a la, m wè nou trè cool, e pa vre? Nou trè cool. Nou trè cool nan lakou lekòl la la. E kisa w vle di avèk yon pwofesè k ap gade w la? Kisa w ta renmen di yon pwofesè lekòl la? Ki pwofesè w pi renmen? M renmen 3 pwofesè lekòl la. Kiyès? Mèt jewometri, anglè, espanyòl. Anglè, espanyòl, jewometri. E ki pwofesè w pi renmen lekòl la? M renmen 3 pwofesè. Kiyès? Fransè, anglè, espanyòl. Waw, fransè, anglè, espanyòl. Donk jodi a, lè w renmen pwofesè w k ap travay avèk ou, ou menm, e piske pwofesè a ap ba ou edikasyon, se pa vre? Donk ou menm jodi a, lè w ap pase yon kote, ou wè yon timoun ki nan menm laj avè w, epi ou wè l ap mande w nan lari a, kòman w konn santi w lè sa rive? M konn santi kè m kontan. Si m gen yon bagay m ap ba li l, men kè m pa kontan paske l pa al lekòl. Waw! Èske n tande sa l di a? M pa vle reprann paske l gentan fè chè de poul sou mwen. M espere ke n byen konprann sa elèv pwofesè a sot di a. Pa bliye nan klas la, li se yon elèv, e la se yon pwofesè k ap pale avèk nou. WhatsApp elèv, se pou sa n fè ribrik sa. E pèsonèlman, ou gen timoun bò lakay ou ki pa al lekòl? Wi. Yo anpil? Non. E lè w wè yo, ki santiman ou konn genyen? M santi sa fè m mal paske m gen inifòm sou mwen, m pral lekòl, yo pa ale. Waw, ou santi sa fè w mal anpil? Wi. Donk, si w gen yon mesaj ou t ap lanse avèk ministè edikasyon nasyonal, avèk otorite yo, pou timoun ki pa al lekòl yo, kisa l t ap ye? Pou yo fè èd pou yo ede timoun yo ki pa al lekòl. Ok. Ou vle yo ede timoun sa yo, yo kreye pwogram pou yo mete timoun sa yo. Pou yo mete yo lekòl. Mete yo lekòl. Se sa? Wi. Donk, e ou menm, kisa w vle di avèk otorite yo k ap gade w? Ou menm ou gen chans, ou gen yon paran, yon manman, yon matant, yon tonton ki voye w lekòl, men gen anpil timoun ki pa al lekòl. Kisa w t ap di otorite yo menm? M ta renmen pou paran yo pran yo, pou se yo voye yo lekòl tou, tankou mwen menm jounen jodi a t vin lekòl. Jounen jodi a k vin lekòl. Nou aprann anpil bagay pou ane a. Gen anpil pwofesè ki vini. Èske w pa sonje anyen, swa nan espanyòl, nan fransè, nan anglè, yon bagay kèlkonk ki pase nan tèt ou la? Yon pwofesè te di, swa an blag, nou pa sonje anyen ki te pwofesè a te di nan klas la yon lè konsa, swa pandan n te nan klas avan yo oubyen kounya. Nou sonje yon bagay pwofesè a te di pandan jounen an, pa egzanp. Kisa w sonje? Sanble w pa sonje. Sanble w sonje yon bagay, Neyou, jan m wè w ap gade a. E Neyou, pa bezwen timid, Neyou. Ou pa sonje anyen? Wi. Kisa w sonje, Neyou? Pwofesè a ap reflechi, kite l reflechi pou mwen. Neyou, kisa w sonje? Leswa pa timid. Kisa yon pwofesè te di w sonje? Sa pwofesè te di mwen sonje. Bon, kite Neyou reflechi. Se sa, non, pwofesè a pa ka bay fo nòt tou, non. M dakò avè l, wi, l ap reflechi. Ou pa sonje anyen, yon pwofesè te di nan klas la, yon bagay lè w te nan ti klas piti, ou pa sonje yon bagay yo te di? Non, m pa sonje non, m bliye, m ap reflechi sou sa. W ap reflechi. Donk, pwofesè yo ap reflechi, n ap pran yon poz. Nou gen 2 gwo pwofesè ki te avè nou la, kòman w rele? Mondésir Yusmita Queenie Neyou. Oh, c'est toute une phrase, oui. J'arrive pas à prononcer cette phrase personnellement. Donk, e mwen di w mèsi, paske jodi a ou pwouve ke e timoun 2000 yo nou gen yon pakèt bagay nan tèt nou. Ou pataje anpil bagay e paran w ap fyè de ou. Kisa w ap di paran w? Mèsi anpil. Mèsi pou paske l mete w lekòl. Mèsi. Kisa w ap di paran w? Nou di w mèsi paske ou aksepte pataje sa w gen nan tèt ou avèk tout moun k ap gade w sou rezo a. Kisa w vle di? M ap di paran m mèsi paske jounen jodi a m al lekòl, m aprann pou demen m ka ede lòt moun ki pa kapab. Kijan w rele? Jules Jubelda. Medam, mesye, Radio Wave FM plante antèn li nan lakou lekòl yo e ki se WhatsApp elèv e l voye sinyal edikasyon an kote w ye a lakay ou a. Check it out.